Kèt mesye, m bouke. Ouf. Mache anpil mesye, depi m prèske gen inèdtan ap mache la, m pa janm ka jwenn Tonton Zoe. E yo di m e la misye ye, m konnen nan e la Tonton Zoe toujou ye, m pa ka jwenn Tonton Zoe, kèt man. E m bezwen misye ijan la, fò m ta ka jwenn misye man, m pa ka jwenn misye man. Waw, m bouke. Shit. Gade sa, vizaj li pa enkoni mwen non devan. M al eseye tcheke misye mwen. Banm tcheke misye. Banm pran dènye chans aprè sa si m pa jwenn li, m ap reziye m m ale. Kounya w ka di m ou pa sonje m la. Gade yon nèg mesye, kleng mwen ye men. Ah monchè w pa ka di m ou pa sonje m men. E la n devan ansanm wi men. Pandan m al lavil la w ka di m ou bliye m men. Ah bon, te nan menm gwoup ansanm avè m men. Oh, bon chak tan n ap antrene ansanm men ou bliye m men. Ou kwè sa w di an? Vini pou nou wè monchè. Oh, men monchè nou pral vin fè kleng nan isi pou nou wè. Ou pral eseye pou wè monchè oh. M pap ba w manti, m ba w anpil respè papa. Ah monchè m pa bliye anyen non papa men. Ah monchè. Sa ki regle menm patizan pa m? Ou konnen frè, nèg toujou ap frape. Ou tou ret nan kanton an nèt la, ou pa janm al lavil menn. Tout ti jèn pral lavil menn. Ah non monchè, bon kot sa k gen anba lavil se kidnapin ki sou moun kounye a ou pa ka ale non papa, y ap tou pran w. Kidnapin sa bay pwoblèm wi. Pandan w di sa la mwen e Tonton Zoe m bezwen la m gon vòl pou m pale a misye menn. Epi se li menm m ap tann la wi. Kot Tonton Zoe prale la menn? Ah monchè m t ap tann li la men si w bezwen m ap tou ale ansanm avè w menn. Anben ann rive kot misye avè m. Pa gen pwoblèm chou. Ann al kot misye avè m. Paske m bezwen misye menn. Pa gen pwoblèm. Sa yo ye menm menm papa. Mesye! Hey! Mesye, kounye a gwo solèy nan peyi a, mesye, solèy a vle fini a moun nèt wi, mesye. Jezi! Si Jezi pa di yon mo nan peyi sa, mezanmi, moun ap fin mouri nèt, Jezi. Yon radòt. E lafen de moun, frè mwen. E pou n reziye nou. E li nou leve jwenn papa. Se konsa. Se konsa frè mwen. Se tèlman santi m fatige la. Si m pa poze la m poko. Konnen m ap prèske mouri nan wout. Jezi! Peyi Dayiti kòken mesye.